Bonjou oubyen bonswa tout moun mwen yo. Kòman nou ye? Jodi a mwen kontan ankò pou m rejwenn ansanm avèk nou nan yon lòt titoryèl, nan lòt nouvo videyo. Depi n tande vwa sa nou deja konnen se zanmi nou Kenel Dorvil ki rantre lakay nou pou yon lòt titoryèl. Ebyen, titoryèl kote ke nou vin prezante w jodi a, se yon titoryèl ki vrèman enpòtan, ki pral itil nou anpil. Kisa ke nou pral montre w nan titoryèl sa? Ou menm ki te gen kèk telefòn, ebyen, pati bouton sa yo anba a pa t sèvi e yo pa t fonksyone. Sa fè ou pa kapab itilize telefòn nan. Ebyen, jodi a nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pote solisyon an pou ou, kote ke ou pral ka itilize l nòmal, ou pral mete bouton yo nòmal anndan telefòn nan, nan pati anba yo. Ebyen, avan ke nou demare avèk titoryèl la, si w ap gade nan pa anndan ekran telefòn nou, nou pa gen okenn ti bouton anndan ekran telefòn nan. Sa nan pati anba kote w ap gade a, nou pa gen okenn bouton. Sa vle di apre ke nou fin moutre ou titoryèl la, nou fin fè videyo a, w ap wè 3 bouton yo parèt. Ebyen, avan ke n demare ansanm avèk videyo a, mezanmi nou pa egzije w abòne avèk chanèl la. Si toutfwa nou fè yon videyo ou pa renmen l, ou menm k ap swiv nou pou la premye fwa, nou pa di w abòne, nou pa di w kite dwat pous la pou nou. Men si toutfwa tou nou pote yon videyo, ou renmen videyo a, li vrèman enterese w, ebyen si w pa kite grenn abòne pa w la, nou pa konn kòman sa rele. Ebyen mèsi pou ou menm ki pral fè sa, ki pral kite grenn abòne pa w la. L ap vrèman itil nou anpil. Ebyen pou n kapab demare avèk videyo a, kisa n ap fè pou nou al mete bouton nou di w la nan telefòn nan? Ebyen nou prale sou Play Store, nou pral telechaje yon pwogram. Ebyen pwogram sa a, ann klike sou Play Store pou n kapab wè l. Pandan ke n rive sou Play Store, nou prale nan ba de rechèch la, n ap ekri Simple Control. Simple Control, Simple Control. Ebyen men li, jan ke ou wè l ekri la, ou dwa ekri l konsa nan telefòn ou an. Kisa n ap fè? N ap fè rechèch la pou n kapab ouvè l. Ok, pandan li ouvè l konsa, li pral ba ou anpil lòt aplikasyon ki menm jan. Si n ta fè yon ti desann pi ba, w ap wè tout pati sa yo, li ba w menm imaj la. Sa vle di, yo prèske sinifike menm bagay. Ebyen, nou pral travay sou sa ki vrèman trè fasil, w ap kapab fè l. Sa vle di gen yo bay plizyè fason on moun ou kapab ranplase bouton sa yo. Bon, fason ki vrèman difisil, fòk telefòn nan ta kapab woute. Ebyen, kòm telefòn nan gen anpil nan yo ki pa woute, ebyen kisa n ap fè? N ap travay sou aplikasyon an trè fasil. N ap klike sou aplikasyon sa, nou pral telechaje l. Ebyen, pandan nou klike sou li konsa, mwen menm m te deja telechaje l. Se sa k fè w wè l moute konsa. Li senpman make, ou wè l make louvri, abri l. Ou menm, bon, li gen dwa make ouvri, selon lang telefòn ou an, kòm nou toujou di w. Ebyen, n ap klike sou ouvri lè nou fin telechaje l. Nou klike sou ouvri. Pandan li ouvè l ban nou konsa, li vin ouvè pati sa konsa. Ebyen, kisa n ap fè? Nou prale anba nèt la nan dènye opsyon an, nou klike sou li. Ebyen, pandan ke nou klike sou li, li pral ouvè pati sa ban nou konsa. Ebyen, lè l ouvè l konsa, sa vle di aplikasyon sa li menm, li gen anpil bagay anndan l ke nou kapab fè. Ebyen, kòm ke nou pote pou ou sèlman kòman w kapab ranplase bouton nan telefòn nan, n ap travay sou pati sa sèlman. Lè l ouvè pati sa ban nou, kisa n ap fè? Nou prale anba nèt nan dènye opsyon an pou nou kapab klike sou li. Lè n rive anba, kisa n fè? Nou klike sou li. Pandan n klike sou li, li ouvè sa ban nou konsa. Sonje n te montre w nan kòmansman videyo a, nou pa gen okenn bouton ki parèt anba nan ekran telefòn nan. Ebyen pandan ke n fin klike sou li, nou sou pati sa, nou pral klike vè ladwat sa pou nou kapab pwoche ti bouton sa. Nou klike sou li. Pandan nou klike sou li, li pral parèt sa ban nou konsa. Ebyen nou pral klike sou sa vè ladwat la pou nou kapab abilite l. Nou klike sou li. Ebyen, jan w ap gade la, pandan n fin klike sou li a, ou wè li deja moute 3 bouton sa yo anba. Si w ap gade, men 3 bouton yo parèt nan ekran. Sonje nan kòmansman videyo a nou pa t wè yo. Ebyen, pandan ke n fin ouvè aplikasyon an, men l deja ban nou 3 bouton yo anba. Ebyen, kisa nou menm n ap fè? N ap klike sou OK. La, jan w ap gade la, men 3 bouton yo tou blan deja parèt nan telefòn nan. Sa vle di, se sou yo nou pral kapab fonksyone. Ebyen, si n ta vle chanje koulè a pou n bay yon lòt koulè, ki pou fè nou wè l pi fasil, kisa n ap fè? N ap klike sou premye anlè a pou n kapab chanje koulè ti tablo a. Nou klike sou li, men la li ban nou tout koulè yo. La ou pral chwazi yon koulè k ap fè w plezi. Si n klike sou sa, ou wè men l chanje an jòn. Ann klike sou yon lòt koulè ankò, ou wè men koulè a chanje anba ankò nan pati 3 bouton yo. Ann klike sou yon lòt ankò, ebyen ou menm w ap rete avèk koulè ki ap fè w plezi an. Pandan n fin klike sou koulè ki fè n plezi an, ebyen n ap klike anba la kote ki make seleksyone an. Pandan n fin, eskize piblisite, pandan n fin klike sou li, nou wè koulè a chanje pa anba. Ebyen pou n kapab chanje koulè 3 ti bouton sa yo dirèkteman, ti bouton retou a avèk bouton pou rantre nan telefòn nan. 3 bouton yo, ok. Pou n kapab chanje koulè yo, pou n kapab mete yo nan yon lòt koulè pou yo pa rete an blan, nou pral klike sou dezyèm ti kare an. Nou klike sou li. Ebyen men l ban nou tout koulè yo ankò. Kisa n ap fè? Si w klike sou yonn, men l chanje, ou wè li chanje an jòn. Si n klike sou yon lòt, li chanje. Nou klike sou yon lòt ankò, l chanje mezanmi. Sa se trè fasil, trè fasil. Depi w mete atansyon avèk sa w ap fè a, ebyen l ap itil ou byen fasil. M swete ke ou swiv avèk anpil atansyon, se jis pou l kapab itil ou mezanmi. Sa vle di nou gen plizyè lòt videyo ke nou pral pote pou ankò, solisyon anpil telefòn ki gen pwoblèm, kèk touch ki pa ka fonksyone byen. Ebyen, pandan n fin klike sou koulè a, nou klike ankò sou seleksyone. Eskize, piblisite. Ebyen ok, jan n ap gade la, nou mèt soti sou aplikasyon, nou mèt soti nèt. Ebyen wè nou deja soti anndan telefòn nan. Jan w ap gade la, men 3 bouton yo, menm sa m mete an koulè wouj la, li parèt tou wouj jan w ap gade la. Nou pral montre w kòman l fonksyone nòmal. La, si w wè la, si n ta eseye ouvè YouTube, men 3 ti bouton yo tou wouj. Ok. Epi n ta vle fè retou. N ap senpman klike sou li. Men l wè l fonksyone nòmal. Li fonksyone trè nòmal. Ebyen mezanmi, se ti videyo sa ke nou te pote pou ou. Pa bliye, kite grenn abòne pa w la pou nou, kite grenn like la pou kapab vrèman ankouraje nou nan travay la. Ebyen mèsi ou menm ki t ap swiv nou avèk anpil atansyon. N ap kontre pou yon lòt videyo ankò. Mèsi zanmi m yo.